Yo di nou bay non, wi, nou bay non, gwòt la pote Maskensil paske te gen Masena, Kensia, Silvio. Nou bay non Maskensil gwòt. Mas. Nou dekouvri gwòt la le 14 jen 2015. Sa vle di nou gentan resevwa anpil vizit, men n ap chèche kontak pou n wè, de manyè aske pou Leta ayisyen ta pran dosye sa an men, paske m te vini la avèk majistra pandan 3 fwa, li te mennen yon blan la, blan fè yon etid sou al poko pote, sou gwòt la, al poko pote rezilta a vini. Men li di, sa l te di, li di se yon gwòt ki etann sou 9 kilomèt. Se youn nan pi gwo gwòt ki gen nan depatman Sid la. Sa vle di mwen, m enterese avèk afè touris la. Epi pi devan la tou gen yon lòt basen ki vrèman mèveye, ki rele basen lavi, m ap fè nou wè yo. Se nan rezon sa ki fè mwen m ap chèche. M byen kontan nou menm ki vini la antanke jèn Manich tou ki vle ba yo rive pi lwen. Paske nou vrèman imilye, poutan nou gen anpil bagay isit la, gen anpil potansyalite epi bèl kouvèti vejetal. M ta renmen nou pran pandan nou menm nou la, lè nou ale pou nou ede m fè rechèch pase ba yo. Sèl mwen pa kapab, m byen kontan prezans nou la. M ap mande w yon bagay. Lè w te dekouvri l la, pou w te monte anlè a, kisa w te itilize? Epi lè w te rive, èske w pa t pè antre ladan l? Oubyen lè w te antre, kijan w te wè sa? Ok. Premyèman, lè pou n te monte, se yon gwo lyann nou te jwenn sou kote a ki pa t ankò mouri. Se li nou te kenbe, te gen yon ti pyebwa la tou nou kenbe. Se avèk letan, tèlman moun gentan vin vizite la, lyann sa vin rive mouri jis avan nou te gen echèl. Se sa k fè nou te arive monte. E lè w antre? Premye jou nou rantre a, m mache apeprè yon 20 mèt konsa. Paske se pa yon kote abityèl, m te abitye avè l. Se premye fwa m ap rantre. M pa konnen ki sa k genyen devan. Menm pa nou pa t mete okenn mit nan tèt nou ke yon bagay ka fè nou, men pou yon rezon oubyen pou yon lòt, nou pa t vle rive twò lwen jou sa. E ojoulejou, detanzantan nou vini, detanzawot epi nou fè yon distans. Jiskaske nou rive nan kote nou kapab. E jiska nojou, m pa ka di w mwen fin konn anndan. Sèl bagay mwen konnen, gwòt sa li gen, m konnen 5 etaj ladan l. Anba gen yon rez-de-chaussée, apre sa, kote nou ye la, nou sou premye nivo a, gen 4 nivo, 3 nivo anlè ankò. Donk, nan ka sa a, kisa w ta, kisa n ap mande menm, kisa n ta renmen mande otorite yo, moun k ap gade, moun ki ap gade Manich sou Facebook, k ap gade jèn Manich ki avèk nouvèl sa y ap pran de pakèt richès sa nou genyen, kisa w ta renmen di yo? Bon, m ta renmen yo menm pou yo ta mete men nan pat la tou, paske bagay sa li pa revyen a sèl mwen menm, e nou menm nou tout ki pitit Manich, e tout peyi a tou, paske lè gon sit touristik, e lemond antye, li apatyen a lemond antye, men nou menm e chaj la kòmsi nou pou premye kout kriwèl la oubyen m pa konnen, e nou menm ki pou fè l avan, ou konprann, paske li e lakay pa nou li ye, sa k fè m byen kontan nou menm ki vin vizite l. Pa gen moun k ap poze kesyon? M ap poze yon kesyon. Men kisa w ta swete fè tankou gen de moun ki ap gen bezwen nimewo e non si toutfwa yo ta bezwen. Paske gen de moun ki bezwen, ki gen dwa soti lwen, ki tande non gwòt lan, ki ta renmen vini vin vizite l. Men èske kòmsi w pa genyen yon nimewo oubyen kòmsi w te kapab afiche non oubyen swa mete nimewo sou yon sit e swa gwoup WhatsApp oubyen Facebook pou tout moun konnen e non gwòt la, anplis tou si yo ta bezwen kontakte pou yo kapab rive jwenn nimewo pou yo pale avè w. Ok, jodi a menm mwen ka fè sa, paske gen anpil moun ki deja konn non an, men ke nou menm nou pa t konnen li. Jis avan nou ale m ap fè sa. Ok, ok. Epi tou, gwòt la li pa yon gwòt pa rapò a lòt gwòt mwen vizite tou, li pa osi frajil ke lòt yo. Pa egzanp, lè w al nan gwòt Marijàn, y ap di w konsa fè atansyon, pa mete pye w twò, ou konprann, twò fò, paske nou menm, Nou teste tout espas mwen deja konnen yo se kote nou ka vizite. Men m pa ban nou manti, nou te mèt fè 1 an la, kote m gentan rive a nou pap ka fin. Ok. Mwen di nou 9 kilomèt. Ok, ban m di w yon lòt bagay. Bay nimewo telefòn nan pou n fini. Ok, nimewo telefòn nan se 34 39 55 39. Repete pou nou. 34 39 55 39. Sa vle di w Bay non pa w, bay non pa w. Non pa m se Morisset Joseph Silvio. Ok, jis aprè. San oubliye Macena avèk Wi. Kensia. Alò, non gwòt la, se Mas. Non gwòt la se Mas Kensil Gwòt. Mas Kensil. Mas Kensil. Ok, jis avan ou tèmine, Mas Kensil. Ou te byen pran nimewo. Kòmsi an tèm de vizyon, kisa w ta swete ki fèt ansanm avèk dekouvèt sa w fè a? Daprè ou menm, kisa w wè ki ta sipoze fèt isi a jis pou mennen plis moun? An tèm de vizyon, se yon kote nou vle pou nou restore l. Mwen mennen majistra a la deja, li fè 3 vwayaj epi li te vini ak lòt ekspè tou. Sa vle di bagay yo ap pran tan. Menm senatè Foucan tou, dènye ane pase apre fèt Manich lan li te vini, li te vizite. Li pwomèt kèlke materyèl pou gwòt la, nou poko rekipere yo. Men nou menm tout sa nou ka fè tou pou kont pa nou fè l. Paske nou pa tèlman kwè nan bagay politisyen. Si nou apiye sou politisyen yo sèlman, sa vle di e kòmsi sa nou vin fè la jodi a la ka tonbe yon bagay ki p ap janm mache. Sa m ta swete ke nou menm nou ka fè sa nou kapab, menm jan mwen menm mwen pran inisyativ la, dèfwa m pa ban nou manti, pou m vini la e travay mwen m kite pou m ka vini paske m konnen m kontan n ap vini la, mwen vini pou m resevwa nou. Sa vle di nou menm nou nan fason pa nou epi fè piblisite, envite zanmi nou epi m toujou la a dispozisyon nou, ou konprann, nenpòt lè nou bezwen nou gen yon zanmi nou ki vle vini. Donk, donk n ap di w mèsi. E sa se yon richès ou dekouvri pou Manich. Jèn Manich p ap janm fin felisite w. E m pa konnen kòman otorite yo yo menm yo pral felisite w nan fason pa yo. Men sa a, richès sa a l deja pou nou. Li pou Manich, pa gen moun k ap retire l nan men nou e n ap travay pou nou kontinye avanse avè l. Jis avan nou ale, sa se yon angrè natirèl, m pa konnen si gen agwonòm la, sa rele gwano. Se yon bagay yo menm di m li fè bonm nikleyè tou. Sa li vrèman vann chè. Li vrèman vann chè sa. Kisa l fè mesye Silvio? Yo di m li, daprè rechèch yo fè, yo di m yo itilize pou fè bonm nikleyè. Alò se yon sab ki twouve l nan sòl gwòt la. Se pa yon sab li ye non, se kaka chovsouri. Kaka chovsouri, ok. Wi. Ah, kaka chovsouri. Wi, bèt ki konn dòmi lan chovsouri. Li fè nikleyè. Fò m di w an pasan, yo tande gentan pou chasè kaka chovsouri. Donk, men, pati sa pa pran l non nan kamera. Non, non, non. Nou ka pran l. Ok. Men nou pa fè. Ok.